Yon gwo bonswa pou nou tout, ou di mwen si yon gwo bonjou, sa pral depann de lè w ap tande emisyon an. Depi w tande son sa w deja konnen se granmoun nan ki antre lakay la, jounalis nèg mòn. A wi, nou alèz, nou alèz, nou santi nou sanblèz. Alò n ap di moun anwo, moun anba, chache chèz nou, chache ti chèz ba nou pou nou chita, nou pral ranmase koze moun nan mòn, e moun nan platon, nou pral ranmase koze, tout moun 10 depatman peyi a, nou pral ranmase koze, se jounalis nèg pa w, nèg mòn nan ki antre lakay ou, nou pral ranmase koze, nou pral pran koze ki nan mòn mete nan platon, e nou pral pran koze ki nan platon mete nan mòn, pa bliye. Se granmoun nan ki antre lakay ou. Sa se granmoun nan wi. Lafrans, Kanada, Chili, Brezil. Ho, nou tout konekte lemond antye. Aswè a nou pral fè ti koze, nou pral fè ti koze, nou pral pale de lajenès, nou pral pale de anpil bagay, e nou pral pale de anpil gwo enfliyansè k ap mennen sou TikTok la. Nèg yo maji, nèg yo masisi wi. Nèg yo masisi e pa gen moun ki konnen si nèg yo masisi. E si granmoun nan pa vin ak koze yo pou ou an detay, ou pa ka konnen nèg ki masisi ak nèg ki bon moun. Lè w wè nèg yo fre, nèg yo ap kraze relasyon. Ou konn se sèl relasyon yo ka kraze, y ap kraze gason tou wi. Moun Wanament kòman nou ye? Nou konnen m pa ka pa salye nou, se KPK, kanal la p ap kanpe. Louis di l ap ouvri fwontyè a wi, Louis sa jis ouvri fwontyè a, men Louis di ke ouvri fwontyè a, men migrasyon pa ladan, migrasyon pa ladan. E pèp ayisyen p ap pran sa nan men, depi nou kòmanse ini, n ap ini nèt. Nou te fè l 1804, nou ka refè l ankò. Men granmoun pa w la. Sa se granmoun pa w la. Men granmoun pa w la. Men sa se granmoun pa w la. Nou pral ba w koze w an gwo an detay. Yon ti koze tou kou, lajenès, fò nou met on fren, fò nou met on fren nou menm lajenès, paske jan bagay ya prale la, ben yo pa yès, nou ka konprann ke ou jèn, ou se ti boubout, ou wè bouda w pouse, men fòk ou met on fren nan bagay la. Dabò telefòn nan li gen fren, se ou menm ki dirije l, e ou ka gen telefòn men pa chwazi sèlman se voye ti foto kò w ba gason an oubyen voye foto bouda w, oubyen fè zenyèz tout lasent jounen, men ou gen fason ou ka fè lajan tou nan telefòn nan. Fòk nou chache yon jan lajenès pou nou ka itil tèt nou pou demen tou. E nou te di sa deja, gran pwen k ap domine aktyalite a se anpil gran enfliyansè la ta sanble masisi men gen anpil moun ki pa konnen men nou pral mete yo la pou le pèp konnen yo. Konnen tout moun konekte, sa se granmoun nan. Nou konnen gon epòk se te Facebook ki t ap mennen, bouda bouk la se la tout moun te rete tout lasent jounen. Antre a TikTok, TikTok vin antre, TikTok kraze feeling Facebook la. Pandan li kraze feeling Facebook la, kounye a la se TikTok k ap mennen. Kounye a la, si w bezwen konnen nèg yo se sou TikTok pou w vini. Men nou pral ba w 5 gran masisi nan TikTok. 5 gran masisi k ap fè pale de yo, epòl kare, kochmolozò, nou pral ba w 5 gran masisi. E pa neglije gade tout videyo a jiska lafen. Si w poko te like, like. Si w poko te abòne, abòne. Si w poko pataje, fè sa. Ou konnen se like la, se li k ke nan nou. Nou pa mande w lajan, se li k ke nan nou. Si yon moun tou ki renmen granmoun nan, jounalis nèg mòn, pa ezite kontakte granmoun nan. W ap gade anba a la nan ekran nou. E imèl ou wè k ap pase la, ou ka ekri nou sou imèl sa. Si w ta renmen kontakte nou, ekri nou sou imèl la. Trè byento n ap gen Cash App. N ap gen Cash App? Wi, Cash App, n ap gen Cash App. Pa ezite. E pase nan Cash App la tou, trè byento n ap mete Cash App la. Ouh, ban m bon ti djo. Wi, n ap redi ankò, benyen nou ak like, benyen nou ak abòne. E nou ta renmen avan 2 mwa pou nou fè chanèl la pase a 10 000. Moun ki renmen granmoun nan, moun ki renmen nèg mòn yo, souple. Nou pa mande w lajan, bay sa konsèy kou ki pote men. Nou pa mande w lajan. Men, gade pou wè si w a ban nou grenn abòne a, gade pou wè si w a ban nou grenn like la, pa bliye kòmante. Wi, n ap antre touswit nan videyo a pou jodi a. Se Masisi k ap fè aktyalite sou TikTok la ke moun pa konnen. Ha wi papa jan m te di la, nou pral ba w premye masisi k ap fè aktyalite sou TikTok la. Se yon gran enfliyansè, li gen pakèt follower, abòne, wi li gen pakèt wi la. E pi gran masisi k ap fè aktyalite sou TikTok la. Josma! Josma, a wi papa, men li gade la nan petit ekran nou, sa se Josma. Josma papa, se antre nan relasyon, kraze relasyon, ou konn se sèl fanm li renmen? Li nan gason tou wi papa. Josma se yonn nan nèg ki nan gason sou TikTok la. Fòk nou siveye l byen, si granmoun nan pa pote sa pou nou. Nou pap ka konnen. Jan nou wè ti chevèy jòn la, son nèg ki nan gason, mete ti chapo fè chèlbè, a, li nan gason wi. Nou pral ba ou dezyèm masisi k ap kraze TikTok la. Ou mèt sekwe kò, ou mèt danse. Dezyèm masisi k ap Li sou sispens. Men dezyèm masisi k ap kraze TikTok la. E li gate anpil relasyon wi. Non sèlman gate relasyon, li kraze anpil fwaye. Men li papa. Stanley. Stanley a li menm, yo bay yon ti non Stanton. Li kraze anpil relasyon wi. Mete filtè, mete filtè fè djòl li wòz. E medam, misye se masisi wi frè m. Masisi. Stanley se dezyèm masisi k ap kraze TikTok la, kraze relasyon moun, Stanley se pi gwo masisi. No, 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 no. Touswit, touswit, nou pap fè videyo nou twò long, n ap ba w twazyèm masisi. Twazyèm masisi. Twazyèm masisi k ap kraze TikTok la touswit se Jimmy Jean Baptiste. A wi papa, se li. Se li ki ekri nou la, gade se. Jimmy Jean Baptiste se youn nan nèg ki masisi. Pran pòz tòg li tout jounen. Ò l pral nan baz li pral pale bouzen mal. Manti wi, masisi wi. E masisi k ap okipe nèg yo. Si m manti mande, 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 mande Mendel. Non, nèg ki te ansyen mari Mendel la. Nèg ki te vante tèt li mari Mendel la. Al mande misye. Jimmy Jean Baptiste se youn nan nèg ki masisi sou TikTok la. Si w pa t konnen, ou konn sa jodi a. Men li, jan w wè l la, fè ti dread, fè bagay. Masisi wi frè m. Se youn nan masisi k ap kraze TikTok la. Katriyèm masisi k ap kraze TikTok la. Touswit, touswit, nou pap pran chenèt. Tout jounen, mete linèt tèt anba, mache ak zèl kraze, ou konn se tòg, masisi wi frè m. Masisi k ap kraze TikTok la, katriyèm nèg, Se bèl chenèt pran pòz tòg li. Se masisi wi. Masisi yo ye. Se pi gwo masisi k ap kraze TikTok la. Touswit, touswit, nou pral ba w senkyèm masisi k ap kraze TikTok la. Masisi an kachèt. Senkyèm masisi k ap kraze TikTok la. Senkyèm masisi k ap kraze TikTok la, san pèdi tan nou pral ba w li se Tèt Chòv. Ki fè nou di nèg sa yo masisi? Nou pa kache di w nèg gade nan peti ekran nou la. Nan peti ekran nou, gade yo. 4 nèg. 4 nèg sa yo rive Mechik. Nèg y ap dòmi, yo chak pran nèg. Youn pran bèl chenèt, youn pran tèt chòv. Josma pran youn, Stanley pran youn. Men se yo ki fè, e yo kraze nèg yo, e yo mete nèg yo nan masisi. Paske depi Sendomeng, yo te toujou konn kraze Josma pou rad, pou tenis. Dyaspora soti Etazini, kraze Josma. Stanley menm, ou wè se Josma, m pa konn se Josma ki oblije, m pa konnen. Nèg yo rèd nan masisi. Se bagay serye wi. Nèg yo rèd wi nan masisi. Ay, sa bèl. Ann avanse. Nèg yo rèd, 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 rèd nan masisi. Sa w tande la tout jounen kounye a la, yo mete mesi sou dwa yo. Nèg yo se anndan kay, kraze lòt, fè krèy. Se krèy yo fè. Yo kat nèg sa yo nan kay. Jimmy li menm, Jimmy Jean Baptiste li menm, dekouvri masisi l la se DP, DP ki di sa. E DP ki di l abitye kouche di. Se pa jwèt non. Mezanmi. E pa bliye se jounal nèg mòn ki antre lakay ou, ti koze, jounal nèg mòn ki antre lakay ou. E si w renmen videyo a, pa neglije ba nou yon like, pa neglije pataje, e pa neglije avan 2 mwa pou fè chanèl la rive a 10 000 abòne. Pa bliye se pou nou m ap travay. Moun Lèzetazini, ou konn anvi ri, ou bezwen moun pou fè w ri. E se pa vre? Moun Kanada, Lafrans, moun Giyàn fransè, moun Sendomeng yo, nou p ap bliye nou malgre yo anba mizè la wi. Moun Sendomeng yo, yo anba mizè wi. E n ap fè yon videyo pou nou ka vin pale w de sa. E n ap fè yon videyo pou nou ka vin pote plis presizyon sou moun Sendomeng yo. E nou gen videyo tou n ap prepare pou moun Wanament yo. Nou gen plizyè bagay k ap kwit nan kwizin nan. E pa neglije kòmante. E si w bezwen ekri m prive, ekri sou imèl sa a. E sa pral depan de kisa w vle pale. N ap lèse w yon kontak pou w ka pale avèk nou. E trè byento w ap jwenn Cash App e anba videyo yo. E si w renmen travay n ap fè a, se pataje, like e abòne. E travay sa a se 50 pousan verite, 100 pousan komedi, e se sak fè nou vini avèk emisyon sa, Nèg Mòn, paske se nou menm ki ka pran koze a nan platon, fè l desann nan mòn, e koze nan mòn, fè l desann nan platon. E n ap fini an mizik, gade reklam sou kisa e videyo a baze, e gade videyo a nèt. Boul love. Yo di Ayisyen pa sipòte nou menm nou pa kwè sa.